Nou salye tout moun yon fwa ankò, nou di nou bonjou. E jodi a la, nou twouve nou e nan kèk zòn o nivo de kapital la. Kòman sa ye? Kòman aktivite dlo a ye? Kòman e kesyon siklòn nan li menm ki ap pase sou teritwa nasyonal la? E nou konnen siklòn Laura, e gen lontan gen pwomosyon k ap fèt pou li. La nou twouve nou egzakteman o nivo de Pèleren 5, zòn Laprezidans. Nou gade nou wè ravin nan desann e nou wè moun yo an difikilte pou yo travèse jan n ap gade a la. E se zòn Laprezidans, se wout sa a ki al mennen, se wout ki pase devan kay prezidan Jovenel Moïse, se menm wout sa a li menm, dlo sa a n ap gade a la, se yon dlo ki sòti e yon kote ki rele Djèg, e ki sòti Tomasen, Fèmat e plizyè lòt kote nan peyi a, nou, jan nou ka fè w viv sa, kijan sa ye nan moman la o nivo de Pèleren 5. E egzakteman, e nan do kay la prezidans, kote ke prezidan Jovenel Moïse li menm li ap viv avèk madanm ni, kote ke li ap viv avèk pitit li. La nou twouve pou n fè w viv kòman sa ye, kòman aktivite yo ye. Kòman dlo li menm anvayi nan zòn sa a, moun yo avèk difikilte y ap travèse pou yo ale vake de okipasyon yo nan zòn sa a. Abonnez-vous sur la page YouTube de Oli Plus Média. Pour ne rien rater, abonnez-vous sur la page YouTube de Oli Plus Média. Pour ne rien rater, abonnez-vous sur la page YouTube de Oli Plus Média. Pour ne rien rater, abonnez-vous sur la page YouTube de Oli Plus Média. Pour ne rien rater, abonnez-vous sur la page YouTube Kòman w ye? Nou ka fè yon ti pale, se laprès. Pour ne rien rater, abonnez-vous sur la page YouTube. Men nou wè w ap eswiv dlo lakay ou, sa k pase? Pour ne rien rater, Desann bò isi a li bay pwoblèm. Men la se yon pon li merite fèt. Ok. Men kote n ye a la, esplike nou, nou wè wout sa koupe la, e esplike nou ki kote n ye la egzak. Bon, la ou Pèleren 5 sou wout Dyèg. Ok. Men nou konnen Pèleren 5 se zòn Laprezidans, pa vre? Bon, si ou te gen bon volonte, ou t ap fè wout lan. Men ou pa gen volonte. Malgre yo pran dè mezi pou yo vin la, vin kontwole, mezire zòn nan, chak enstan yo di y ap vini, yo pa vini. Men èske dlo sa pa konn bay pwoblèm lakay li a? Bon, li bay pwoblèm o nivo devan pou antre lakay li, men si dlo a te antre lakay li, li t ap wè de tout lè fason li t ap fè l. Ok. Men dlo sa li konn bay gwo dega avèk moun nan zòn nan? Oh, li bay gwo dega menm. Bon, si l pa t konn bay pwoblèm, pa gen moun ki t ap fè kloti lakay yo? Yo t ap kite moun pou yo kontwole wout lan, pou yo wè kòman dlo a ye, tout anlè a konsa. Ok, men nou remake la w ap retire yon dlo, e sa k pase ki fè m wè dlo a anvayi lakay ou malgre w gen kloti? Bon, dlo a li antre nan lakou an, li pa anvayi anndan non, men ou konnen, tout kloti an anvayi ak dlo, dlo a sòti anlè l antre la. Men kisa w ap mande laprezidans ki se vwazen w e w ap viv nan difikilte sa, m wè gen moun ki gen difikilte pou yo travèse e la. Ebyen bon kisa pou m ta mande prezidan an? Moun nan zòn nan pou l ede nou pou nou pa fè pou nou. M pa konn sa m ta mande ankò non. Deja nou di w mèsi. Dakò. Dakò, mèsi. E nou pa ka travèse? Fè atansyon wi. Nan zòn nou abite? Nèg Pèleren nou ye. Nèg Pèleren. Men esplike nou kòman kot dlo sa sòti, kòman dlo sa travèse. Dlo sa sòti jis yon kote ki rele zòn Kawon anlè. Ok. Kawon, kounye a l desann la, kounye a si yo te kanalize l, nou pa t ap kote zòn sa yo. Kounye a yo pa kanalize l kounye a la, l ap bay pwoblèm nan zòn nan la kounye a. Ok. Men èske ou menm ou twouve nou ta sipoze nan eta sa pa rapò nou konnen gen laprezidans ki tou prè nou la? Monchè, prezidan la mesye a pa gen anyen serye. Se kòmsi ou te di ou a, ou nan A, ou nan B. Ok. Pa gen bagay serye menm. Pa gen anyen serye. Ok. Pa gen anyen serye. Ok. Dlo sa pa t gen dwa bay pwoblèm sa la konsa. Ok. Men kisa n ap mande pou menm? Monchè, si te gen yon prezidan, si te gen yon lidè serye nan zòn nan vre, tout wout sa te dwe kanalize nèt, nou te jis anwo nèt. Dlo sa te gen chemen pou l te pase, pou l te al nenpòt kote. Men dlo sa, lè l pase devan lakay a, pa bay pwoblèm? Pa bay pwoblèm menm, dlo l gen dwa pase la, machin pa ka travèse al lakay li non frè m. Deja nou di yon gran mèsi. Bon, ou konnen, nou la, n ap di tout bagay yo, ou konnen, bon, lè l prèske rive pou l ale tou. Nou pa jwe avè l non. Ou konprann? Ok. Pa gen danje baz. Ok, mèsi. Ok, baz. Gen anpil difikilte pou moun yo sòti al vake de okipasyon yo. E toujou gen anpil difikilte pou moun fè sa yo ta dwe fè. E nou wè ke zòn nan vrèman enpratikab pou chofè moto, li enpratikab pou chofè moto, menm moun ki a pye wè yo pa ka travèse. E nou menm nou la pou nou fè w viv e n ap kontinye fè w viv kòman sa ye o nivo de Pèleren. E nou wè deja plizyè moun ki an difikilte lakay yo, k ap mete e retire dlo anndan lakay yo, mete deyò fas a pa rapò avèk inondasyon ki deja genyen nan zòn sa. E moun ki deja yo menm ap plenyen pa rapò avèk jan sa ye. Nou menm n ap kontinye fè w viv kòman sa ye e kòman aktivite yo ye nan zòn nan. E n ap fè yon ti vanse pou pi devan. E wout sa a, m ap raple nou ankò, sa se wout ki al sòti dirèkteman devan antre prensipal kay mesye Jovenel Moïse ki se prezidan peyi a li menm ki twouve li abite nan zòn sa. Men kòman sa ye e nou menm n ap fè w viv kòman aktivite yo ye e kòman bagay yo ye nan zòn sa jiska mentnan. Nou konnen difikilte yo, yo anpil e jan n ap gade la, sa se kloti. Sa se kloti lakay li. Ok, kote n ap gade li ki tou de blan la, anndan la, sa se kloti lakay li. E nou wè dlo a, egzakteman, li pa drene. Men kòman sa ye. E vwala. Vwala. Anlè la, se lakay li. Ok. Men kòman sa ye. Men kijan sa ye. Sa se kloti lakay mesye Jovenel Moïse. E nou konnen Jovenel Moïse se prezidan peyi a. Men kòman kloti a ye, men kòman dlo a li menm l ap fè ravaj nan do kay laprezidans. Deja nou wè gen plizyè kay ki deja inonde nan zòn nan. Nou menm n ap kontinye vanse pou nou fè w viv kòman sa ye e mete ou okouran de aktivite yo, kòman sa ye nan zòn sa. La nou konnen kote n ap gade la se kote dlo a pase anba pon antre prensipal lakay mesye Jovenel Moïse. Nou menm n ap kontinye chache plis enfòmasyon pote ba ou pou nou fè w viv kòman sa ye. N ap fè yon deplase pou nou ale pi devan pou nou moutre w kòman aktivite yo ye jiska mentnan. Pour ne rien rater, abonnez-vous sur la page YouTube de Oli Plus Media. Jan ke nou te pwomèt li la, nou twouve nou egzakteman devan antre kay la prezidans. N ap gade kòman sa ye, kòman aktivite yo ye nan zòn sa la. Sa se antre dirèkteman devan kay la prezidans, mesye Jovenel Moïse. E nou wè, menm li menm li pa epanye pa rapò avèk siklòn Nora a. Nou wè devan lakay deja konble avèk plizyè debri, dechè. Men nou menm nou la pou nou fè w viv jan ke nou te gentan pwomèt li, pou nou fè w viv kòman sa ye, kòman aktivite yo ye, e kòman e zòn nan leve pou maten an la. Nou menm n ap kontinye avanse pou nou fè w viv kòman aktivite yo ye, jan n ap fè w viv la la. Sa se antre la prezidans kay Jovenel, mesye Jovenel Moïse, le président du pouvoir. Anfòm kòmandan? Jan ke nou te pwomèt ou pou nou fè w viv kòman sa ye, nan menm objektif la, n ap kontinye enfòme w, fè w konnen kijan Pèleren 5 li menm li leve pou jodi a pa rapò avèk pasaj siklòn Nora li menm ki ap ravaje peyi Dayiti a, paske nou deja konnen gen plizyè ka ki gentan anrejistre nan peyi a deja, e pa rapò avèk o nivo de Pèleren 2, nou konnen deja gen 2 moun ki mouri, e dlo a li menm li anvayi zòn nan, machin pa ka pase, machin pa ka fè anyen, men egzakteman la nou twouve nou devan la, devan kay antre laprezidans pou nou fè w viv kòman sa ye. Mesye Jovenel Moïse lè n ap gade la, sa se pon kay Jovenel Moïse nou wè devan lakay li, li menm ki pa epanye pa rapò avèk jan e anpil lòt kote ye, debri, wòch, fatra ki nan lari a, tribò pa bò. Nou menm n ap kontinye fè w viv, kontinye pote enfòmasyon ba ou, kèlkeswa jan sa ye, kote l ye a, n ap pote li ba ou. E la se pon antre lakay li, se menm dlo sa ki sòti e zòn Dyèg ki anvayi pa bò isi, ki ap mete moun an difikilte. Nou deja wè plizyè ka de inondasyon ki fèt o nivo de anlè nan Dyèg, plizyè kote gen kay moun dlo deja antre, nou wè moun yo se avèk bokit y ap eseye mete dlo deyò nan zòn sa a. E nou menm nou toujou la pou nou enfòme w de tout fason, nou ap kontinye pote enfòmasyon ba ou. N ap gade rivyè a li menm ki kontinye e fè wout li, fè chemen l, k ap chache kote li menm pou li al refijye li, pou l al tonbe nan lanmè. Nou menm nou la pou nou fè w viv e pote tout enfòmasyon. La a nou twouve nou nan pon Pèleren 5, nou konnen pon sa se laprezidans li menm ki ap travay sou kesyon pon sa a pou kapab rann wout la aksesib pou moun ki rete anlè isi yo. Nou wè jiska mentnan anyen poko ka, pon an poko ka fini men n ap chache pote ba ou bon jan enfòmasyon. Pa bliye nou di w kloti sa n ap gade a se kloti laprezidans, se kay prezidan Jovenel Moïse. E ou gon bagay ou anvi di? Ou gon bagay? Gen anpil dega lòt bò a? Wi, dlo. Dlo fouye tout ba, pa gen wout menm la, pa dèyè kay prezidan la. Ok, nou gen yon enfòmasyon sou konsènan pa dèyè do kay laprezidans kote ke gen wout ki koupe pa rapò avèk dlo li menm ki ap chache chemen li. Men n ap fon ti avanse pou nou fè w viv kòman sa ye. E jiska mentnan n ap di abòne avèk paj la epi fè zanmi w fanmi w gade kòman sa ye, konn ki kote nou ye nan moman pasaj siklòn Nora an Ayiti. E jodi a la, jodi dimanch lan la, nou konnen anpil difikite deja ap komèt nan zòn sa. E nou gade nou nan do laprezidans, se wout sa ki mennen w plizyè kote nan legliz advantis lan. E nou wè wout la sanse koupe pa rapò avèk debri ki genyen, dlo a li menm li anvayi plizyè kote. E nou wè difikilte pou machin, moto, moun pase o nivo de zòn sa yo. Pour ne rien rater, abonnez-vous sur la page YouTube de Polyplus Media. Jan ke n konnen deja la li menm se antre, se toujou wout kay kloti, se toujou wout kloti kay laprezidans. Nou wè tè a li menm ap kase, nou wè, e nou kapab fè w remake sa, nou wè tè a li menm detazantan k ap vide, e nou pa konnen rezon vrèman, men nou menm n ap eseye fè w viv e kòman sa ye o nivo de Pèleren, jan ke n te toujou pwomèt ou pa rapò avèk plizyè kote nou gentan pase pou nou fè w viv kòman aktivite yo ye o nivo de Pèleren 5 e sou tout wout la rive jiska Kenskòf pou nou moutre w kòman aktivite yo ye, kijan pasaj siklòn Nora ye, ki dega li deja ap anrejistre e nou kab di w o nivo de Dyèg nou gentan anrejistre plizyè dega e nou kapab di w tou nou remake de moun k ap eseye mete dlo deyò lakay yo pa rapò avèk inondasyon ki gentan genyen nan zòn sa. E pou byen di nou tou, o nivo de Pèleren 2, nou deja anrejistre 2 moun ki mouri pa rapò avèk pasaj siklòn sa. N ap di nou rete abòne epi rete sou paj la, abòne epi fè zanmi w fanmi w rete konekte ansanm avèk nou pou okouran de sa k ap pase. N ap di tout moun pridan, mete tout e met tout pyès ki enpòtan nou yo, mete yo nan sachè plastik epi asire ke nou mete nou alabri pa rapò avèk inondasyon ki genyen tribò pa bò yo. N ap di tout moun eseye pote anpil anpil pridans nan sa n ap fè, pa travèse rivyè konsa konsa. Depi nou wè dlo a monte, eseye chache yon lòt kote pou nou ale. Sa k deyò, an nou fè sa k rele DDN nan. E pa rapò avèk dè zòn nou konnen k toujou genyen gwo difikilte pou travèse pa rapò avèk lè gen jan de inondasyon ki lè genyen gwo lapli sa yo, siklòn k ap travèse toujou gen gwo difikilte. N ap di w pa bliye, pa bliye swiv prensip yo, pa travèse rivyè, pa travèse rivyè mezanmi, fè anpil pridans, mete tout papye nou ki enpòtan nou yon kote ki an sekirite pou n met sure ke tout bagay kòrèk epi timoun yo pwoteje yo, rete kote nou kapab jwenn moun ki pou ede nou, pa bliye mete pil nan flach nou, gaz nan lanp nou, yon fason pou nou kapab toujou genyen koudèy e tande radyo tou pou nou kapab jwenn tout dènye enfòmasyon yo, yon fason ke pou nou toujou okouran de kòman pou nou mete nou alabri pa rapò avèk difikilte ki genyen fas avèk siklòn Nora k ap travèse peyi Dayiti nan moman an la. La nou twouve nou nan Pèleren 5, Pèleren 5 kote n ap gade la, e se premye pon ou travèse pou antre nan Pèleren 5 lan. E nou konnen pon sa li menm ki konn koze anpil dega deja, ki konn abitye pran kay moun. N ap gade kloti sa ki gen lòt bò a la, se dlo sa li menm ki te kraze l. E nou kapab di w la, laprezidans pa ka sòti pou l pa pase la, li pa ka antre tou pou l pa pase la. Men nou wè anpil pwoblèm ki genyen o nivo de Pèleren 5 lan, nou deja anrejistre plizyè ka nan Pèleren 2 deja, kote ke nou gen moun dlo antre lakay yo, nou gen moun tou ki mouri o nivo de Pèleren 1, e nou wè bagay la pa fasil menm, e jan n ap gade a la, nou mande tout moun k ap swiv nou, moun ki ap swiv nou nan moman an la, pataje enfòmasyon an, fè l rive kote l dwe rive, pou plis moun wè kòman aktivite yo ye, kòman sa ye pa rapò avèk pasaj siklòn Nora an Ayiti. Pour ne rien rater, abonnez-vous sur la page YouTube de Oli Plus Média.